Yeah, this record, you the best. WANC en el beat. You want? Wap bay, wap bay. Gade men. E bagay sa ki te santi mayas konsa men. Padon, padon. Yo, salòp anpil men. Padon monchè, ah. Yo, chalè monchè, m pa ka kite l nan pye m, m al mete l bò solèy. Bagay sa e tankou lè kochon pete men. Yo, wap, yo, wap wè sa figi mwen papa. Oh, m pa sot nan pye m sa pale bagay kon men. E jèn gason e. M pa renmen sa tande papa. Oh, ou wè m mete l bò solèy men. Ok, ok, kalme w patnè m, kalme w. Wap fè m nève monchè. Gade yon chalè mesye. Ay, chalè a, sèl ou k santi l la. Sèl ou k santi l, m pa santi l tou. Mwen chemizèt la m santi m ta avèk tout pantalon sou mwen la. Mwen, mwen menm, aprè m rete kò touni a boksè sou mwen senpleman baz. Ki sa m di la menm? A boksè sou mwen, mayo sou mwen baz. Tonnè boule m lè m gade m fonn baz. Aprè a m transfòme wi menn. Anmwey, zanmi, m pa gen dwa vin chita la yon jou pou pa ban m vye grimas sa yo pou fè m griyen dan m? An vye grimas m ap ba w? An, nan kisa w fonn nan menn? M fonn menn, chalè a fonn mwen menn. Woy! Se lè konnen, men kounya la, si m di w sa, w pa di m manti menn. Ale la. Tonnè boule m baz, premye jou m al an Chin. Lè m rive baz m jwenn moun yo men, an karate ap mache. Pa di m se yon tenis mwen fè w ap radote konsa la, w ap di tout tenten sa yo non. Serye wi baz. M pa kwè e tenis mwen fè w ap pale konsa. Ah monchè, ou pa kwè nan mwen baz. Tonnè boule m baz. Gen de bagay atè a ou pap janm konnen yo non menn. Sa k fè sa? Wè gon ti dam bò lakay la, lakay li tèlman gen mizè baz. Lè yo fè sòs pwa menn. Li rezève mapwa demen si Bondye vle pou l fè diri. Ou pa di m manti. Manti. M pap di manti non. M pap di manti konsa k fè sa? Sa se istwa lakay ou a ou gen dwa ap vin ban m. Se lakay ou a gen nèg ki fèt konsa. Pase se lakay ou a lè yo fin pran yon mapwa y al konsève l pou demen. Ou gen rezon. Ok kolòn m konprann ou. M swiv ou. M swiv ou, m konprann ou. M konprann ou. Aprè m pran yon ji dlo patnè. Vin blende dlo a patnè. Tonnè boule m sikre li pa ti bon li pa bon non. Ey kaka, kot chyen sa soti? A misye gen la. Woy. Kote, kote. Yo, sa w gen la? Ki chyen sa? Kote chyen sa soti? Ki pwoblèm nèg yo? Ki pwoblèm ou gen la menm? M di nou m gen pwoblèm nèg yo. Yo pale a moun menm, sa w gen la menm? Ki pwoblèm ou gen la menm? Woy, e pa epi de, sa misye. Misye vin lage kòl atè a la menm. Woy, ki pwoblèm misye menm? E mwen nèg yo, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Sa w gen kolòn? M gen pwoblèm wi nèg yo. De kaka yon chalè, yon chalè nan kò moun. Lòt la vini l di moun li gen. Ki pwoblèm? Chalè an gen la menm. Yo bat ou, ou grangou? M te grangou, m te grangou frè. Kaka kenbe w menm. M t ap vin kote nou, m t ap jere menm. M pa gen kòb, m pa gen kòb. Kaka kenbe w menm. Ban m esplike nou nèg. Nou konnen pandan m lakay la yè swa menn, vòlè antre lakay yo, touye tout moun lakay mwen menn. Manti! Sa m di nou an nèg yo. E tout moun lakay ou mouri la menn. Epi nèg yo, Bondye te kite m pou m te ka temwen. Ayiti pa sipoze ap soufri konsa menn. Yo Ayiti la lap soufri, lap soufri, lap soufri menn. Yo ou gen rezon wi frè paske e pitit deyò menn toujou ap soufri sa vle di yo fè w konnen Ayiti son pitit deyò li la pitit madan marye menn paske Ayiti soufri twòp menn. Yo, m pap baw manti menn, manman Ayiti mechan anpil menn, li pat sipoze al pran kout pitit sa menn. Yo men sak gen nan barrio John menn. Ayiti yon kout pitit li ye menn, yo fèm konnen papa Ayiti se kadejak li te fè sou manman Ayiti, e sak fè Ayiti ap soufri konsa menn. Aah ou pa manti non menn, ou jwenn bagay la vre papa. E sa menn. Kesyon map poze tèt mwen menn, èske kaka gen bon gou menn? Ki tenten misye ap dim la menn? Mande yon bayakou menn, e bayakou yo di depi lal netwaye yon twalèt menn li goute l avan menn. Al mande yon bayakou menn. Yo pa pozem tenten sa ankò tande papa. Mande yon bayakou. Ebyen John, kaka gen bon gou? Bebe. Oh oh, kòman w ye? M anfòm, kòman w ye? M pa wè se ou k kanpe la non. M pa wè, sa vle di si m pa t leve tèt mwen lè w t ap pase la ou pa t ap rele m, pa vre? Non, m tèlman prese, m pa menm gade menm. Epi tèt mwen t atè tou. Ou bèl wi. Mèsi. Bon de tanzantan e bèl w ap pi bèl. Ah ou konnen. Epi tou e nan moman w ap fè m soufri bagay m ap pale avè w. So m pa konn sa m fè ankò men pou w konprann ke m renmen w bebe. Poukisa w ap fè w soufri a menm? Bon m pale avè w, ou pa konprann ke m renmen w cheri kisa pou m fè? Ou vle m di w kisa pou fè? Wi, m t ap kontan e m t ap fè sakrifis la. E vre? Epi mwen menm, tankou mwen menm m pa janm tankou nan kanpe pale avèk moun nan lari. E konsa m ye. Ou konn sa pou fè? Al mande papa m pou mwen. Ebyen bebe ou konnen m renmen w tout sa w vle m vle l tou. Ebyen m pap ka rete non, m prese anpil, sa m di w la, wa fè l si w vle. Ebyen ok, m ap fè sa bebe. Dakò. Pridan bebe, bòn jounen. Ki moun? Bonjou, bòs la. E ap pran si. Ou se papa Woodley? Ya, papa l. Li pa la? Kiyès w ap mande pou li? Pèsonn. M al gade si m wè l. Oh! Kòman papa Woodline fè move konsa? Misye chat menn. So m lage pye m. Pite! Pite! Sa w te vin fè la, Vicky? Kisa bebe? Kisa w te vin fè la, m di w? E pa mande w te di m vin mande papa w pou ou cheri, m vin mande papa w pou ou. An, e konsa yo mande a? E konsa yo mande? An ou fè fout sòt konsa w menm? Maten m leve menn menm anyen m pa jwenn pou m pran. Kèt gad yon tenten mesye, tèlman grangou la menn kèt shit. Moun bòdè fòkè menn yo pa pase nan zòn nan menm menn, menm kolonn mwen yo pa pase la anyen yo ta ban mwen menn. Ooh, sa di, sa k gen la menn? Kòman sa k gen la menn? Se pa patnè m ye menn. Patnè, se pa mwen te bay zozo nan baz la avan Ah monchè n bliye sa menn, sa w konnen m gen la menn. M gon grangou lan mouda m menn, on pati m bezwen al pran la wi menn. Pati w bezwen al pran? Men. Yo, jere patnè w non menn, m al pran on pati menn. Jere w? M ta jere w la baz, se si w ta retire zozo w te ban mwen. Shit man, m brase motherfucker sa man, misye pa ban mwen non man. Shit, Jezi voye yon pate mwen non senyè. Yo, sa ou gen la man? Ou fou man. Yo, grangou m grangou wi man, Jezi. Kan n grangou n konn Jezi. Jezi voye yon pate pou ou, yo di Jezi se machann fritay li ye.